Hello guys, kòman nou ye? Videyo jodi a, kòm nou kapab wè tit li, de kisa ke mwen pral pale. Ou menm ki pral gade videyo sa ki poko abòne avèk chanèl la, pa bliye fè sa, peze ti klòch la a chak fwa mwen poste yon videyo pou nou ka jwenn notifikasyon an. Si w renmen Blondedy and D-Perfect, w ap abòne avèk chanèl la. Se de koup sou entènèt la, mwen vrèman renmen yo. Mwen vrèman apresye yo. Sa yo gen lakay yo ki fè m renmen yo, kèlkeswa moun ap pale, moun ap voye prank, se pa pou yo. Yo pa wè, yo pa tande. Se travay y ap travay ansanm pou yo avanse. Mwen renmen sa lakay yo anpil, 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 mes amours. Se sa k fè, jwenn moun pa w la, li vrèman difisil. Men lè w jwenn moun pa w la ki konprann ou nan tout sa w ap fè, kèlkeswa moun ap pale de ou, l ap toujou kanpe bò kote w pou l ba ou fòs. Se sa k fè mwen renmen koup sa, Blondedy and D-Perfect. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje pou nou. Ann grandi chanèl la, ann grandi chanèl la si n renmen Blondedy and D-Perfect. Nou kapab wè la kòman Blondedy ap bay D-Perfect lanmou, D-Perfect ap bay Blondedy lanmou. Yo chita ansanm, y ap pale, se lanmou k ap tonbe mes amours. Swiv videyo a pou nou kapab wè kòman bèl koup sa ap fè yon bèl travay sou nèt la. N ap wè nan yon lòt videyo. Videyo a pral pase pou nou wè kòman koup la ap byen pase. Sa vle di nou tou pre, e sa k fè sa. M kontan wè nou, wi, mèsi bokou. Mèsi. Nou twò piti, nou p ap ka vini la. Non, nou pa gen pwoblèm, w ap kite nou sòti. Pa gen pwoblèm, nou kontan nou fè deplasman nou vini, nou kontan wè nou. Ay, wi, wi, Al jwenn Chaba. Timoun yo lage lekòl la kareman. Lekòl lage. Mwen, m tande di Blondedy, men Blondedy pa di nan studio. Sa vle di nou tou pre, e sa k fè sa. M kontan wè nou, wi, mèsi bokou. Mèsi. Nou twò piti, nou p ap ka vini la. Non, nou pa gen pwoblèm, w ap kite nou sòti. Pa gen pwoblèm, nou kontan nou fè deplasman nou vini, nou kontan wè nou. Ay, wi, wi, Al jwenn Chaba. Timoun yo lage lekòl la kareman.